la tou. Mwen te fè videyo, m di. Oh, Jenel ap met look wi. Oh. Jenel pral Ayiti. Ap met ou jèn jan la. Ou pral Ayiti vre? M ap prale wi. Ah monchè, m pral sonje w monchè. Fò m al wè moun yo nèg. Eh, ou pral wè moun yo? Oh, manman w, papa w, moun, ou di moun? Manman m, papa m, frè m, sè m. Eh. Manman w gen lajan, Jenel? M pa twò gen kòb. Eh. Men kote m wè an mwa desanm monchè. Ah. Misye, w ap pran mèsi bòs la paske ou p ap peye. Misye ap peye w bòs la. Kòm m pa fè sa a nèg la. Eh? M pa ka fè sa pou nèg la pou lajan. Ah, e ou k ap jere sè misye? Ah, e bòfrè w? Ah, e vre Jenel? Eh. Ah, mwen fò ba misye ti kòb tou la, menm si kòb pasaj la. Mwen menm? W ap peye pasaj la pou misye, e ap al Ayiti. Mwen pa ni non, depi ke mwayen an pèmèt. Eh. Ka jere nèg la, yon fason. Ah. Konbyen kòb pasaj pou soti la pou rive Dajabón, Jenel? Konbyen kòb pasaj? Kòb machin? Ka yon 600 peso. 600 peso? Ah. Eh. Ou soti Isabelle rive Guayacan, e pa 200 goud? 150. 150? E soti Guayacan rive Ayiti? 300. 450, monchè. E lè pou soti isi a ankò? E lè pou soti isi a? Isi yo pa peye, monchè. Y ap peye, y ap peye. W ap peye. E wi. Kòman w peye soti isi a rive Isabelle? Ou ka peye yon 200 goud, si e sèl ou w ap peye 200 goud. Ah, ou nan 600 vre wi. Wi. Oh. Eben, monchè, men bon, menm si se yon 500 goud la, fò nèg ta jere w la, pa vre? Se di w wi. Ah, si, Belo, m ap ba w 500 goud, Belo, fòk ou konnen, fòk ou reponn kesyon. Wi. Ou dakò? M ap poze w kesyon? Ok. M ap poze w kesyon fasil, paske lè m ap poze w kesyon, chak kesyon m poze w, tande byen wi, chak kesyon m poze w, fòk ou reponn a yon manti. Ou pa sipoze reponn kesyon an byen. Ou dakò? Ay, chak kesyon ou poze, depi m poze yon kesyon ou pa byen reponn li, m ap ba w 100 goud. Ok, chak kesyon ou reponn, chak kesyon ou pa byen reponn, m ap ba w 100 goud. Ou dakò? Hein? Se ou byen reponn, ou pa gen kòb non. Ou konprann? Ah! Ou pa byen reponn. Ay, m ap ba w 500 goud la pou peye machin pou rive Dajabón. 500 pesos. Men fòk ou reponn kesyon yo alanvè. Si m, ay di w, tankou egzanp, kote, sa, kòman sa rele? Bwòs. Ou wè si m di w kòman sa rele, ou di m bwòs, ou pèdi. Sa rele peny. Non. Wi, si w di m rele peny, sa vle di ou di rele miwa, oubyen di rele sèvyèt, kenenpòt sa w di a, depi e pa non w ban m, ou fè 100 goud. Ou dakò? Hein? Ok. Nou pati. Bon, m ap tou, pou premye kesyon an nan men w la, wi. Kòman sa nan men w lan rele, men sa? Sèvyèt. Sèvyèt. Ah, kon wè m la non. Ou fè 100 goud. Non, m p ap jwe, non. Wi, nèg pa mwen, wi. Oh wi, on fwa, wi. On fwa, kenbe sa tou. Ay, 200 goud ou gen ladan l, wi. 100 goud. Dezyèm kesyon. E, vin pale w, Senyò. Vin pale w. Kòman sa rele? Sa? Sa rele kin. Kin, sa kin nan, non, di, oh, bokit. Ah, ok, ok. Ou fè 100 goud, ok, 200 goud la pou ou. Ok. Wè, pa fasil. Ah, wi? Pa fasil, monchè. Bon, ok, e bèt sa, k ap, gade gwosè grenn li. Sa. Wi, kòman l rele? Sa rele sandal. Sandal. Oh. Se pa nan, se mesye. Sa e popo. Se ap byen frape la, wi, men. Afè, oh, konbyen kòb ou gen nan men w la aktyèlman? 300 goud. Konbyen? 300 goud. Konte l pou wè. 300 goud. Ah, prete m. Ah, mwen pèdi. M te di w chak kesyon m poze w, fòk ou mal reponn. Ah. Èske ou te di w gen 400 goud la? Vwala, ou te si m di w konbyen kòb ou gen nan men w la. Ou te sipoze di m 100 goud, 50 goud, oubyen, ou pran non, 1000 goud, 2000 goud. Ou pèdi. Ah, ou pa bezwen al Ayiti, pou. Sa, hein? Sa k pase, sa k pase? Oh, oh, fè fly sa, yo entèlijan, men. Ah, m gentan bliye bagay la, non. Hein? M gentan bliye bagay la. Ou bliye? Waw. Ah, men bon. Ou konn fè, ou fè de videyo avè m deja, men m t ap jere pou Pou ou rive Dayabong, men bon, ou mal reponn. Ou pa ka di, moun pa ka di mal poze kesyon, paske, ou konprann non? Sa e kesyon entèlijans li ye, ou pèdi menm. Li pa panse kòb la nan kesyon an. Ou pa panse kòb la nan kesyon an? Non. Ah, bòs la vin kontinye, bòs la, li se pèdi, bòs la. Vin non, bòs la, vin pale w. Ke lè ou fache, monchè, paske. Non, m pa fache. Ah, wi.